Epi m bay vag. Alo? Bonswa. Wi, ban m yon ti tan, m ap vini, m gen yon zanmi m k ap pale ansanm avè m, oke? Oh, Kazangue, sa k pouse w la? Jodi a la, m vin kote w la, Travinski. Poukisa? Se pou w ka montre m chante. M E sa m ap di, m konnen depi w pa bezwen m, ou p ap vin kote m. Ah, pa di sa, Travinski, m pa konsa vre. Bon, ou konnen se atis mwen ye pou m vin moutre w chante a. Ah, m konnen w, m konn tande w ap chante, ou menm m vle k pou coach mwen la. E ou k pou antrene m. Paske, bon, konkou sa, m pa vle al erè menm ladan l. Se mwen k pou chanpyon. Pa gen pwoblèm. Men sof ke m pa renmen moun fè m pase mizè. M pa renmen moun ki gen tèt di. M pa gen tèt di non mwen. Enben, m swete sa. Paske m se yon nèg, depi m nève, m menm bliye kontwòl tèt mwen. Ah, Travis, ou pa bezwen ap di m sa la. Ann ale, ann ale, ann ale. Ok, pa gen pwoblèm. Ki mizik ou vle chante menm? Yon mizik tou kòmsi ou wè k ap prale byen, k ap fè m chame piblik la. Pa gen pwoblèm. Anfèt, èske w konn yon atis ki rele Zo Manno? Zo Manno? Ah, e Zo, misye m konnen, enhen, m konn tande kèk mizik a li, men m pa fin tèlman konn misye. Misye se yon atis ki gen anpil talan, misye fè yon pakèt bèl mizik. Pami yo, li gen youn ki titre Èske m ka konte sou ou? Humm, bèl tit! Depi sou tit la, m panse se yon mizik ki enteresan. E se yon mizik ki gaye sou TikTok la, m panse anpil moun konnen. Depi w kòmanse chante mizik sa, tout moun ap ede w epi rapid, w ap pase. Ok? Bon. Sa m pral chanpyon la sou yo la. Ann ale. Tout sa m di, w ap repete aprè m, ok? Ya, vo mye w netwaye gòj ou pase ou santi. Ok. Ou vle chanpyon? Wi. W ap fin tande sa m ap di yo, apre sa ou menm, w ap repete aprè m. Mwen gen kèk tan depi m bay vag. Mwen avèk lanmou tankou bag. E pa danse pou danse, pou tande sa m ap di w la, epi jis pou repran aprè m, ok? Si w vle chanpyon, fò w tande sa m ap di w la. Mwen gen kèk tan depi m bay vag. Mwen avèk lanmou tankou barikad. Ok, repran sa. Ale. Mwen gen kèk tan depi m bay vag. Mwen avèk lanmou tankou barikad. Repran. Kèk tan m gen depi m bay vag. E, atann, atann. Kijan, kisa w tande m di? Kèk tan m gen depi m bay vag. Kisa w tande m di? M te pran pou mwen, konsa m tande wi. E, sonje m di w m se yon nèg ki pa renmen moun fè m fache. Lè m fache, m bliye kontwòl tèt mwen. W ap fè m premye, m anvi chanpyon wi nan konkou a. Ou bezwen chanpyon epi se konsa, yon repetisyon w ap fè konsa w ap pèfòme. Se ou k coach m. Antouka, m ap repran pou ou, ok? Sonje m di w lè m fache, m bliye kontwòl tèt mwen, ok? N ale. Tande byen epi pou repete, ok? Mwen gen kèk tan depi m bay vag. Mwen avèk lanmou tankou barikad. Repete. Kèk tan m genyen depi m bay vag.